in the name of the Lord Jesus. E kòm nou toujou di, a chak fwa ke nou twouve nou nan pozisyon sa, And as always, every time we find ourselves in this atmosphere, in this environment, nou wè ke nou gen rezon pou nou di Bondye mèsi. We can see that we have reason to bless the Lord. Nou pa di Bondye mèsi paske nou bon. We don't give God praise because we are good or we're righteous. Mwen di Bondye mèsi paske se yon gras li merite. I give God praise because he is worthy of the praise. Yes. Èske ou reyalize ke Bondye bon maten? Do you understand how good God is this morning? M pa vle kenbe w twòp maten an, I don't want to keep you long this morning, men Lespri Bondye ap mande m pou m mande w gen yon ti pasyans maten an. But the Spirit of the Lord is causing me to ask you to be a little patient with me this morning, Jis jodi a. Just for today. M ap mande w fè yon ti kanpe. Leve men w, balanse men w anlè pandan w ap kanpe. I'm going to ask you all to stand to your feet and give God a wave offering. Balanse men w, bay Bondye glwa maten. Give God praise, give God glory this morning. Ou pral bay Bondye glwa, w ap balanse men w pou de rezon maten an. You're giving God praise for two reasons this morning. E m vle w bliye tout sa Bondye fè pou ou. And I want you to remember all that God has done for you. Men ou pral bay Bondye glwa pou de rezon. You're going to give God praise for two reasons this morning. Premyèman, w ap balanse men w First, you're giving God a wave offering pou sakrifis a lakwa. For his sacrifice on the cross. Bay Bondye glwa pou sakrifis a lakwa. Give God praise for his sacrifice on the cross. Hallelujah. E dezyèm rezon pou bay Bondye glwa And the maten an, second reason that you need to give God glory this morning, w ap bay Bondye glwa pou lavi etènèl. You're giving God praise. Ban m fè w konprann yon bagay. Let me help you understand something today. Si levanjil se peye pou m te peye pou m te fè l, If I had to earn or buy my salvation, mesye ki gen kòb yo pa t ap ban m chans. Those who are rich would not have given me an opportunity. M pa t ap gen chans pou m fè levanjil paske m pa t ap gen ase kòb pou m achte l. If the gospel, if salvation could be bought, I would not be able to afford it. Men yon bagay ki si bon konsa, But something this wonderful, this rich, yon moun aksepte, li sakrifye lavi l pou m someone genyen l. who sacrificed their life for me to be free. E m genyen l gratis, m pa peye yon goud pou sa. And it is free. I don't have to pay a dime for it. Ou mèt chita. You may sit in the presence of the Lord. Praise God. Yes. Praise God, praise God. Maten an, avan menm ke nou rantre nan mesaj nou, This morning, before we dive into the message, nou vle prezante w yon pwojè ke Bondye pèmèt ke nou reyalize. We want to present a project that the Lord has brought to fruition. Yon pwojè ke Bondye pèmèt nou reyalize avèk dlo nan zye. This is a project that God has brought to fruition that involved a lot of tears. Bondye pèmèt mwen ekri ti livrè sa, ti bouk sa. God enabled me to write this book. Tit li se The Blessing of Obedience and the Consequences of Disobedience. The book is called The Blessing of Obedience and the Consequences of Disobedience. Nan pakou lavi m, In my own life, pandan ke m t ap mache ak Bondye tout tan m, and in my walk with the Lord, mwen te komèt yon dezobeyisans devan Bondye. I was disobedient before the Lord. Bondye te pale, m pa t tande. The Lord warned me, but I did not listen. E lòske m te dezobeyi Bondye, m pa t wè anyen. Tout bagay te mache byen. And although I had disobeyed the Lord, everything seemed to be going all right in my life. Men lè konsekans yo vini, tout bagay chanje. But when the consequences came, everything changed. E m peye konsekans lan. And I had to pay those consequences. E si te gen yon lòt mo ke m te ka itilize pou m ranplase mo peye, pou m fè w santi ke m peye l, m t ap itilize l. And if there was another word that I could find to replace how much I had to pay for those consequences, I would share it. Mwen aprann. I learned. E atravè konsekans sa yo, And as a result of these consequences, Bondye ban m plis matirite. The Lord matured me. Li fòme karaktè m. The Lord shaped my character. E l ouvri zye espirityèl mwen. And He opened my spiritual eyes. E Bondye pouse m pou m pote konsèy. And God now has pushed me to give wise counsel. Pou m pote konsèy non sèlman a kretyen yo, And not only to give a word of counsel to the believers, men espesyalman a jèn kretyen yo. But especially to our young people in the faith. Ou pa bezwen pè, m p ap kenbe w anpil. Mesaj la pa long jodi a. Don't worry, I won't keep you long. The message is But pran short pasyans today. avè m maten an. But be patient with me this morning. Paske m gen rezon pou m pale de Bondye. M gen rezon pou m bay Bondye glwa. I have reason. Lese m di w sa. Let me share something with you. Gen kote Bondye pran w. There are places where God will pull you out of. Gen gras ke Bondye fè w. There is grace that God will pour on your life. Menm lè tout moun Even when everybody ap jwe avèk levanjil, is playing with their salvation, ou menm ou pa kapab. You can't afford to do the same. Menm lè tout moun pran levanjil, yo pa pran l oserye. The same way that other believers are not serious with their walk, you can't afford to not be serious. Bondye ranmase w. There are Gen bagay ke Bondye reyalize pou ou. There are things that God has done in your life you can't take for granted. Menm lè tout moun ap dòmi espirityèlman, ou pa kapab. Even when other people are spiritually asleep, you cannot be spiritually asleep. E m vle di w maten an fyè paske w se esklav Bondye. And I want to tell you, you are a servant, you are a slave to the Lord. Moun mèt di w ba w tout non pote. People can call you any name they want. Men m vle di w ke fyè paske w se esklav Jezi Kris. But you need to be proud that you are a servant, you are a slave unto the Lord. Liv sa li pa gwo, li sèlman gen 7 chapit ladan. This book is not long, it's only five chapters. Men sa k andedan l yo vo lò. But everything inside of it is powerful. Paske se de choz Bondye aprann mwen avèk dlo nan zye. Because these are lessons that the Lord taught me with tears in my eyes. E si m te ka korije lè m ap peye konsekans yo, si m te ka mande Bondye pou m te retounen bak m al korije sa m te fè a, m t ap fè l, men m pa t kapab. And if I had an opportunity to go back and undo some of the things that I did, I wish I could. Li disponib nan 3 lang, kreyòl, anglè, fransè. This book is available in French, Creole, and English. Li pa chè, li sèlman 20 grenn dola. It's only $20. E pou nou ankouraje, menm lè w moun ou pa gen kòb la, nou prè pou nou fè w kado l, paske se sa k andedan ki enpòtan. What's important is what's inside of the book. We want you all to have a copy. E m gen yon mesaj anvan menm antre nan mesaj ke Bondye ban mwen pou jodi a, pou jèn yo espesyalman. This message is specifically for the young people today. Ou pral li liv la. You're going to read the book. Paran w ap li l pou ou. Your parents will read the book to you. M vle ba w grenn konsèy sa. I want to give you this piece of advice. E m pa vle w pran l like à la légère. And don't take it lightly. Li pa yon konsèy ki soti de mwen menm, men l soti de Lespri Sen. And this is wisdom not coming from me, but coming from the very Spirit of the Lord. Yon moman k ap rive ou gen pou kite paran w. Swa w pral nan kolèj, w ap pou kò w. There will be a time, our young people, where you will leave your parents' house, you will go to college. Baze lavi w sou twa moun sa yo. You need to base and build the foundation on your life on three things. Kèlkeswa kote w ye, nan kolèj, ou avèk zanmi w, baze vi w sou twa moun sa yo. No matter where you go, build the foundation of your life on these three people. Bondye, God, manman w, your mother, papa w. Your father. Manman w ak papa w, se pi gwo bagay ke w te kapab posede. Your mother and father are the greatest gifts that you can possess. E konsekans lan, lè w dezobeyi Bondye, And when you disobey the Lord, e nou vin dezobeyi manman w an menm tan, And when you disobey your parents as well, konsekans lan vin pi di pou ou. The consequences are harder for Paske you. Bondye mete yo sou wout ou Because God has given your parents charge pou yo over you dirije w. to lead and guide you. Se pa zanmi w pou tande. You're not to listen to your friends. Se pa emosyon w pou tande. You're not to listen to your emotions. Men tande konsèy yo. But listen to your wisdom Konsèy yo vo parents. lò. Listen to them. Their wisdom is gold. M ap envite w ouvri Bib ou ansanm avèk mwen. I want to invite you to open your Bibles with me. Nan Lik 22, le verset, n ap kòmanse nan vèsè 39. Luke chapter 22, verse 29.